pale li pa ka pale. Tèlman l sou strès. Twomatize menm. Pa gen psikològ, direksyon jeneral pa voye psikològ vin la, vin gade kijan eta moral li ye? Ann kite sa. 33 37 73 07. M ap ba ou laprès. 33 37 73 07. Mesye, sa k pase la? Moral la ba konsa? Ou pa konprann non. Jodi a, lapolis gen paran. Li bezwen moun ki ka gade moun nan je. Ki ka di non. Nan savann nan, pa ka se sèl polisye sèlman k ap viktim tout sa l ap viktim la. Nou mande pou mwen jodi a, m vin jwenn nou. Anfòm? 800 000 pousan moral la dwe ye. Byen ke m konnen la 1 jodi a. Se chak grenn polisye ki vivan ki ta sipoze vin nan komisarya Petyonvil maten an la. Non sèlman vin la pou pote solidarite yo avèk paran polisye ki travèse yo, e pote solidarite yo avèk polisye ki te konn viv chak jou, ki te konn travay avèk polisye ki disparèt la, polisye ki pote disparisyon, polisye ki asasinen nan move kondisyon ke nou tout konnen. Jodi a m panse se yon moman pou tout polisye ta ini yo, pou tout polisye ta mete tèt yo ansanm pou yo bay yon repons avèk sa k ap fèt la. Sinon, si nou rete konsa, n ap swiv, n ap tann se moun ki pou deside pou nou, nou tout ap disparèt. E se si gang yo pwisan, y ap vale teren. E yo gen mèt. E nou menm, si nou ret ap gade yo, si nou pa pran desten nou an men, antanke moun ki la pou sove lavi, pou sovgade byen, sovgade vi, e vi pa nou, si nou pa pran desizyon nou an men, kiyès k ap pwoteje l pou nou? Donk, mwen se jodi an, li lè li tan pou tout polisye pran konsyans, pou yo kwè se yo menm ki pou fè otopwoteksyon an. Mèsi. Mesye, pou listwa e pou laverite kòmandan, èske operasyon an te planifye? Operasyon 2 janvye a? Bon, m pa pou opine sou sa. M pa pou opine sou sa, paske fè yo travèse deja. Kèlkeswa sa yon moun ta ka di, byen ou mal, nou menm nou pa ka krache sou kadav yo ankò. Men nou bezwen konn verite a, peyi a bezwen konn sa k pase. Verite a e wo eta majò a ka bay. Verite a e wo eta majò a ka bay. Paske lè operasyon ap planifye, nou menm polisye nou p ap konnen l. Se brifin yo yo fè nan moman menm ke pral gen operasyon an. Donk, si operasyon te planifye ou li pa t planifye, se wo eta majò a avèk CPA la, avèk DDO 1 ki konnen kòman yo pral eksplike popilasyon an avèk laprès, peyi a an jeneral, operasyon si li te planifye ou li pa t planifye. Mèsi. Nou la, se labo a. Nou nan komisarya Petyonvil la. Se jis pou nou vin depoze yon jèb flè an memwa 4 polisye nou konsidere kòm de ewo ki tonbe nan kad travay yo, nan misyon yo, jou ki te vandredi 20 janvye 2022 a. Se vrèman di, se vrèman douloure pou polisye yo e pou fanmi polisye yo tou. Nou te twouve ke li nesesè pou nou vini jodi a la, pou nou rankontre avèk kòlèg yo, pou nou pale ansanm avèk yo, pataje pèn nan ansanm avèk yo. Se pou sa ki fè ke nou la jodi a la, pou nou di polisye yo ke Synapoha ansanm avèk yo, e nou voye senpati nou tou bay fanmi ak zanmi polisye ki viktim nan kad alò sa k ki pase a, ki vrèman di. Se de bagay ke nou menm o nivo Synapoha nou kondane jan ke polisye yo mouri a. E nou toujou konn di l, fòk gen dè ankèt ki mennen pou yo jwenn kiyès moun ki te enplike ou pa nan sa ki pase a la, paske m pa kwè ke polisye yo te kapab pote tèt yo ale, polisye yo avèk pwòp gri yo te kapab pran machin, pran zam pou y ale, e ki koz ke yo mouri. E nou konnen gen anpil nan polisye sa yo, sitou gen youn ki kite yon timoun 3 mwa, gen lòt ki kite lòt timoun ankò, kidonk se vrèman, se vrèman tris. E answit tou, nou konnen ke gen yon delegasyon k ap sot nan direksyon jeneral lapolis ki ap vini la pou rankontre avèk polisye yo, pou chita ansanm avèk yo, pou anfèt pran doleyans polisye yo. Synapoha a la tou pou asiste, paske kote ki gen diskisyon pou enterè polisye, pou avantay polisye yo, nou la pou nou menm, pou nou tande, pou nou tande kisa polisye Petyonvil yo pral pwopoze avèk eta majò lapolis la, e nou kwè ke li te enpòtan pou delegasyon sa te vini, e nou remèsye tou polisye Petyonvil yo pou konpreyansyon yo ki konprann ke jodi a lè gon pwoblèm pou nou rezoud li fòk nou chita, fòk nou dyaloge pou nou kapab rezoud li, se a felisite pou konpòteman polisye Petyonvil yo. E tou nou di ke bravo tou a delegasyon an ki ap vini la pou pran doleyans polisye yo pou yo gade kisa ki kapab fèt pa rapò avèk sa ki pase. Men kò polisye sa yo, yo jwenn yo oubyen? Bon, nou konnen ke gen 3 kò polisye ke yo jwenn le menm jou, gen youn ki jiska prezan ke yo pa janm jwenn li. E kidonk nou kwè ke jodi a la polisye sa yo, se pa sa ke nou te swete, se de polisye ki te jwenn yon antèman diy e nou pral pwopoze o nivo Synapoha a, fòk drapo peyi a an bèn jou antèman mesye sa yo. Men deja pou ane a, 8 polisye deja pèdi lavi yo, e chif la ap ogmante, konparativman avèk ane pase ki te gen plis ke 52, e sa k koz polisye yo ap viktim konsa? Bon, mwen m panse ke aktyèlman la nou nan yon kontèks ki ekstrèmman difisil, nou an dèy pa rapò a ki sa k pase la. Bon, nou konnen ke polisye yo ap mouri, men m panse ke trè, trè byento n ap genyen pou nou pale sou sa, men aktyèlman la, jodi a la, nou sanse an dèy, 4 polisye mouri, kidonk gen de bagay ke nou ap jere an atandan ke gen de repons ke nou bay pa rapò avèk sa. Synapoha pale avèk fanmi polisye sa yo? Wi, nou te gen chans pale avèk de twa, byen ke nou poko fin wè tout, men gen de diskisyon k ap fèt pou nou kapab wè tout fanmi an. Men n ap pote solidarite yo avèk yo oubyen n ap Non, men ou konnen ke depi yon polisye viktim ke Synapoha toujou pote solidarite l swa avèk polisye a oubyen avèk fanmi an. Ok, mèsi.